Si w gen chans tonbe sou videyo sa, m ap swete w bòn ane, sante, pwosperite. Nou konnen nou sot travèse yon ane ki vrèman di, anpil moun mouri. Nou genyen covid nan kò nou, ensekirite nan kò nou, maladi nan kò nou. Nou gen yon pil strès ke nou jere pandan ane sa a. Nou wè tout ane sa a san nou pa gen yon ti maladi, san nou pa al lopital, san nou pa fè pati moun sa yo ki mouri an. M swete nou bòn ane. E antou, si ou gen yon moun ke w renmen, pa evite l di l ke w renmen l chak jou, pou moun sa pa janm doute de ou nan lavi, pou l konnen santiman w pou li, pou l konnen kòman ou renmen l. Se nan okazyon sa a, m ap swete nou bòn ane pou n fè anpil siksè nan ane 2022 a. Pa evite bay moun nou ki pwòch nou love la, moun nou pa konnen tou love la, paske li vrèman enpòtan, menm si ke ou pa konnen yon moun, toujou ba l love. Yon sèl yon bon ti bonjou, yon sèl yon bon ti bòn ane kapab chanje, kapab bay yon moun yon bèl souri pandan tout yon jounen. Paske lè w pale avèk yon moun bèl, ou kapab chanje anpil bagay nan vi l pandan yon ti moman. Li kapab te gen yon bagay ke li te anvi, ou fè yon ti pale avè l, ou fè yon ti salye l, kapab fè l chanje anpil bagay nan vi, pote anpil bagay nan vi l pandan yon jounen. Se sa k fè, pa evite bay moun ki pwòch nou love la, bay fanmi nou love la, bay zanmi nou love la.